Salye popilasyon ayisyen an. Frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo. Malgre m konnen n ap viv yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, men espere kanbyenmèm yon jou nou gen pou n libere. Pèp ayisyen, mwen chwazi sòti nan silans mwen atravè de anpil divèsyon nou wè k ap fèt o nivo rezo sosyo a. Espesyalman Mèt Caleb ki chwazi akize yon pòv malere ke l devwale mwen menm Inosan Vitelòm ba l yon frè de 25 mil goud. Brèf, m panse ke gen anpil jounalis ki espesyalize nan domèn ke y ap mennen an. E si tout fwa malere a, pòv malere a te youn nan moun ki te kouvri yon konferans ke m t ap fè, kanmenm n ap jwenn yon ekstrè de sa ke l te anrejistre. Mèt Caleb Jean Baptiste, m pa t chwazi reponn. Rezon, si Mèt Simon Pierre, etanke disip Jezi, te di pandan 3 fwa li pa rekonèt nonm sa, si avoka pèp la kanpe, li di menm yon fwa li pa janm rankontre yon moun konsa, se pa ou menm Caleb Jean Baptiste ki pou ta kanpe jodi a la pou ta di wi Inosan Vitelòm se te yon papa pou ou, se te yon frè, se te yon endispansab, se te yon inoubliyab pou ou. Kòm prezidan e pòtpawòl nou Jimmy Cherizier alyas Babekyou chwazi fè yon entèvansyon atravè de jan ke mwen te ba li tout verite. Li konnen anpil bagay de mwen menm ansanm avè w. Li te chwazi fè yon entèvansyon. Brèf, m chwazi konplete ke sa l di a. Mèt Caleb, pa kite se kama ki anvayi w. Mèt Caleb, pa kite egzakteman pitit ou, pitit ou ki peye laverite. Eseye gad vizaj ou nan yon miwa pou di jodi a la, èske se mwen Mèt Caleb ki deklare ke mesye sa a m pa konnen l yon jou, ni m pa janm pale avè l yon jou. Malgre telefòn li pa t janm ka rete pou l te fè yon jou pou l pa resevwa 3, 4 apèl de ou menm. Mèt Caleb, mwen menm m pa chwazi pale anpil, men m ap di pèp ayisyen an, veye anwo, veye anba. Jodi pa demen lajistis gen pou l triyonfe. Lè sa a, n ap konn kiyès ki kiyès. Tout moun ap wè moun ki t ap bay pèp la manti, moun ki te chwazi zonbifye pèp la, moun ki te chwazi bare wout pèp la. Mwen salye popilasyon ayisyen an. Frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo. Malgre m konnen n ap viv yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, men espere kanbyenmèm yon jou nou gen pou n libere. Pèp ayisyen, mwen chwazi sòti nan silans mwen atravè de anpil divèsyon nou wè k ap fèt o nivo rezo sosyo a. Espesyalman Mèt Caleb ki chwazi akize yon pòv malere ke l devwale mwen menm Inosan Vitelòm ba l yon frè de 25 mil goud. Brèf, m panse ke gen anpil jounalis ki espesyalize nan domèn ke y ap mennen an. E si tout fwa malere a, pòv malere a te youn nan moun ki te kouvri yon konferans ke m t ap fè, kanmenm n ap jwenn yon ekstrè de sa ke l te anrejistre. Mèt Caleb Jean Baptiste, m pa t chwazi reponn. Rezon, si Mèt Simon Pierre, etanke disip Jezi, te di pandan 3 fwa li pa rekonèt nonm sa, si avoka pèp la kanpe, li di menm yon fwa li pa janm rankontre yon moun konsa, se pa ou menm Caleb Jean Baptiste ki pou ta kanpe jodi a la pou ta di wi Inosan Vitelòm se te yon papa pou ou, se te yon frè, se te yon endispansab, se te yon inoubliyab pou ou. Kòm prezidan e pòtpawòl nou Jimmy Cherizier alyas Babekyou chwazi fè yon entèvansyon atravè de jan ke mwen te ba li tout verite. Li konnen anpil bagay de mwen menm ansanm avè w. Li te chwazi fè yon entèvansyon. Brèf, m chwazi konplete ke sa l di a. Mèt Caleb, pa kite se kama. ki anvayi w. Mèt Caleb, pa kite egzakteman pitit ou, pitit ou ki peye laverite. Eseye gad vizaj ou nan yon miwa pou di jodi a la, èske se mwen Mèt Caleb ki deklare ke mesye sa a m pa konnen l yon jou, ni m pa janm pale avè l yon jou. Malgre telefòn li pa t janm ka rete pou l te fè yon jou pou l pa resevwa 3, 4 apèl de ou menm. Mèt Caleb, mwen menm m pa chwazi pale anpil, men m ap di pèp ayisyen an, veye anwo, veye anba. Jodi pa demen lajistis gen pou l triyonfe. Lè sa a, n ap konn kiyès ki kiyès. Tout moun ap wè moun ki t ap bay pèp la manti, moun ki te chwazi zonbifye pèp la, moun ki te chwazi bare wout pèp la. Malgre m konnen n ap viv yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, men espere kanbyenmenm yon jou nou gen pou n libere. Pèp ayisyen, mwen chwazi sòti nan silans mwen atravè de anpil divèsyon nou wè k ap fèt.